Mezanmi, vin tann on koze. Atis Kadilak, atis peyi an, t al sipòte Roody Roodboy nan gwo kokennchenn aktivite sa ki t ap fèt kote Roody Roodboy t ap sòti on kas e li t ap esplike li bay Roody Roodman respè l pou kote li sòti ak kote pou l rive la. Kadilak ki genyen mizik k ap mennen de la semèn sa, e atis ki plis atraktif de la semèn sa, e bèl, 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 bèl. Kadilak ou la jodi an e nan konferans de près lan, e se yon sipriz vrèman lè nou konnen nivo de, bon, rivalite vwale ki pa devwale antre ou menm e Roody Roodboy. Sa k eksplike prezans ou la e aprèmidi an? Monchè, sa k fè m vin la, e se paske konfrè mwen Roody Roodboy e k ap fè yon travay kòmsi m pa ka, ki vrèman rive sou mwen. Lè w gade yon atis ki sòti lwen konsa, menm jan ansanm avè m, ki valè imilyasyon, desepsyon, ki valè goumen n goumen pou n rive anndan biznis mizik la. Malgre bòykotaj, malgre kalamite, nou goumen n kanpe pou n fè respè nou jounen jodi a la. Lè m gade m wè Roody Roodboy ap sòti yon kas, m pa di, m pa tann se lè kòmsi beat ap sòti, lòt kas ap sòti pou m al sipòte. M konprann ke yon kas konsa k ap sòti, se vrèman yon fyète pou mwen pou m ka vini nan konferans de près la pou m wè sa kas la gen ladann pou m achte. Mwen m ap byen kontan m nan studio m se yon kas Roody Roodboy ki nan zòrèy mwen epi m ap mikse, m ap tande mizik mwen oubyen lè m sot mikse m ap tande mizik mwen. Se vrèman yon fyète pou mwen pou m la, pou m vin sipòte Roody Roodboy. Ok, ou sipòte l la, ou vin sipòte Roody Roodboy. Èske apa de sa, pa gen yon prezans fizik, lè m di fizik, ke w pral kote l la, ke w ba l akolad, ke w di l felisitasyon, eksetera? Bon, natirèlman, m panse ke se mizik k ap fèt, se biznis k ap fèt, ou konprann? E se pa yon pwoblèm ditou, m pral felisite frè a e pou travay li fè e sa sipoze enspire tout lòt atis yo tou pou kreye yon mak. Ou gen dwa se yon mayo, ou gen dwa se yon kas, gen dwa se yon tenis, gen dwa se yon chapo, gen dwa se yon kepi. M panse ke lè konsa m santi ke biznis la ap avanse, mizik la e kòmsi m santi bagay yo ap vin pi gran. Ou konprann? M panse ke sa ta sipoze enspire tout jèn atis. Ok Kadilak, si w kontan e ou ta renmen ke atis yo kontinye konsa, èske ou menm ou pa gen yon pwojè sou pye k ap vini kote ke ou pral prezante atis yo mak ou swa bèl bèl nèt ou menm pa konnen? Monchè gen bagay k ap vini, gen bagay ki rete sipriz, ou konprann? Men m panse ke Kadilak te deja gen bagay pa l k ap fèt e sitou sa k fèt jodi a la se yon bagay ki enspire m tou pou m fè pi bon bagay toujou. M panse ke gen bagay k ap vini men ki rete sipriz, n ap di tout fanatik yo rete branche e se kas Roody Roodboy li ye. Se prepare w achte kas ou, pran kas pa w pou tande bèl mizik ou, pou tande Kadilak, tande Roody Roodboy, Kenny, tout lòt atis, Baky, tout moun ou konnen epi Etchen May la ap vanse, se sa. Mèsi e se Kadilak.